Bonswa tout moun, non pa m se Ebewelda Lundi, se yon non ki ase long. Sou Instagram mwen sou non Miss Courageuse, sou TikTok m sou non Miss Courageuse. Ya, ki kesyon ou gen pou mwen la aswè a? Ah, anpil kesyon, m resevwa anpil kesyon, m gen anpil kesyon pou ou. Ok. Si se nesesè, ou ka di nou ki kote w ap viv e ki laj ou? Ya, mwen ap viv Repiblik Dominikèn, mwen gen 21 an. Wi, jèn jèn. Yeah, jèn jèn. Ok, ou konnen lè nou kòmanse live la, premyeman nou montre moun yo ki andikap moun nan gen, moun nan fè live la, nou montre ki andikap li genyen. Aprè pou nou pase nan istwa moun nan. Èske ou ka montre, ou ka idantifye ki andikap ou genyen pou moun? Yeah, bien sûr. Ok. Mwen manke yon bra, donk sa se bra m. Ok. Wè, sa se andikap pa m nan. Ok. E men goch ou men dwat? Men goch. Li rive nan nivo koud la. Ok. Oh, ok. Yeah. Ok, n ap mande moun yo pataje live la. Kisa k pase w? Pataje live la. Ok. Bon. E, kisa ki pase w ki fè w vin manke yon men? Sa ki pase w? Yon aksidan, machin, oubyen kisa k pase w? Ya, sa ki te pase se ke mwen te pran nan kouran, Delma 33. Mwen menm ansanm avèk manman m, avèk grand sè mwen, nou te gen pou n ale Dèlma, paske manman m gon kay Dèlma, alepòk mwen t ap viv Kanapevè. Lè manman m ale, li te kite nou lakay yon matant nou ki rete Dèlma. Epi, pandan li kite nou nan kay la, m gon ti kouzin mwen ki di m pou n al sote kòd, n al sote kòd. Kounye a, pandan nou nan pakin nan ap sote kòd, li di m moute sou do kay la. Kounye a, m moute sou do kay la avè l, n al sote kòd. Epi m di l, ban m sote, lè fini m ap ba w sote. Kounye a, kòd la te nan men m, m ap sote kòd. Kounye a, men kòd la te mouye. Kòd la menm al pran nan fil wot tansyon ki te sou do kay la, ki te prè do kay la, epi m te tou pran nan kouran. Epi m te tou pèdi konesans, lè m leve, m wè m lopital. E, men, kouran te tou koupe men an, oubyen kouran, kisa, ki enpak kouran te fè nan kò fizik? Ya, li te boule kèlke pati nan kò m, m mèt di dèyè pye m, talon pye m, bagay sa yo. Epi, bra a menm, li pa t konplètman boule non, se sèlman men an ki te boule. Kounye a, lefètke men an te tèlman boule, dwèt yo te vin rete konsa, yo pa t ka sèvi a anyen. Epi, yo te fè twòp tan, yo te kite l fè twòp tan. M te fè, ban mwen 4 ou 5 jou san ke yo pa t vrèman fè anyen nan pwent mwen, paske yo pa t konn kisa pou yo te fè. Pou yo menm, yo panse ke pwent la jis boule, yo te sipoze met pansman, eksetera. Kounye a, yo tèlman pa fè anyen pou pwent la, yo vin rive nan yon kote, lè y ap manyen mwen pa santi l. Kounye a, yo deside pou yo ouvri men m, pou yo gade kisa k genyen. Lè yo ouvri l, yo wè. Yè yo ouvri l san anestezi. Nan nivo la, yo ouvri l san anestezi. Epi, lè yo wè pa gen vi nan bra a, yo di bon, yo pral koupe l. Mennen m nan sal operasyon pou yo koupe l. Lè yo di manman m ke se men an sèlman y ap koupe, lè yo rive nan sal operasyon, yo wè ke men an, non sèlman li enfekte, li pa sèvi a anyen, li rive pi wo toujou. Enfeksyon an rive pi wo toujou. Kounye a, yo vin oblije koupe l pi wo. Sou konbyen jou sa te fèt? Sou konbyen jou yo al nan sal operasyon an? On semèn, apre on semèn, wi. Ki laj ou te gen lè sa? Lè sa m te gen 10 an. M ta pral gen, yeah, 10 an. M ta pral gen 11 an. Waw. Jèn, alò, si te pral nan 11 an, nan ki ane sa pase? De 2009, m kwè. 2009. Yeah. Yeah. Li pase 2009, tranbleman de tè a pa t pase. Non. Sa te pase an jiyè 2009. Ok. A 9 an. Pataje live la, n ap di moun ki fenk branche yo, pataje live la pou nou. Nou live avèk Miss Courageuse. Nou gen anpil bagay pou n di, Miss Courageuse gen anpil bagay pou l fè jodi a pou nou. Yeah. Ok. Ok, apre a 9 an, ou pèdi yon men. Apre sa fin pase, kòman ou te santi? Èske ou te lekòl avan sa pase, e apre ou al lekòl? Kòman sa te ye pou ou? Kòman anbyans lan te ye? Bon, kòman m ka eksplike sa? Bon, m te timoun alepòk, donk, m mèt di ke li pa twò difisil, menm t ale lekòl. Paske bagay la te rive m an mwa jiyè, lekòl t ap ouvri an septanm. Dikou, m fè 2 mwa 10 jou lopital. M fè out, m fè septanm lopital. Donk, m te vin oblije. Tout tan sa pandan yo koupe yon sèl men an? Ya. Paske m te boule, m te boule nan kò m tou. M te boule tou. Se pa sèlman ponyèt la ki te touche, m te boule tou. Donk, dikou, m te oblije rete, paske yo te fè grèf pou mwen. M te oblije rete lopital pou m tann ke tout bagay fin geri, pou pansman yo tonbe, eksetera. Epi m te vin al lekòl an mwa oktòb. Ok. Men, lè ou vin al lekòl, avan sa ou te konn al lekòl, epi aprè, lè ou te vin lekòl la, ou ti zanmi w vin wè w ap vin lekòl mwa konbyen? Kòman sa te ye? Èske ou te jwenn sipò zanmi sa yo, ou te jwenn sipò fanmi w? Ya, depi nan lopital la, m te jwenn sipò tout fanmi m, manman m, papa m, sè m, kouzen, kouzin, matant, tout moun nèt te toujou vin wè m lopital la. Answit, lè sa m t ap fè senkyèm ane, m t ap al fè sizyèm ane. Donk, alepòk, nan mwa jwen, m pran vakans, m t avèk de bra. Epi, m wè m pral lekòl an oktòb, m manke yon bra. Se te yon chòk pou tout elèv nan klas la. Lè yo wè m, lè m ap antre nan klas la ce jour-là, tout timoun fè, M pa janm bliye sa. M ap parèt nan klas la. Tout timoun yo pa t atann a sa. Malgre paran m te di direktris la ke m te pran nan kouran bagay sa yo, direktris la pase nan klas la, li di tout elèv yo ke m te pran nan kouran, eksetera. M gen pou m vin lekòl. M annik parèt nan klas la. Tout timoun fè, Ah! Yo wè m manke yon bra. Men malgre sa, yo te, like, yo te toujou rete menm jan avè m. Yo pa t janm chanje. Ok. Men kòman w te santi w nan moman yo di sa? Ki enpak sa te fè sou ou? Paske imajine w yon sèl men w vin lekòl epi tout elèv, menm lè yo pa fè sa, yo pa etone paske ou manke yon men. Men nan ou menm, kòman w te santi w? Kòman sa te ye? Kòman fristrasyon an te ye lakay ou? Donk mwen, mwen te vle al lekòl. Mwen menm depi lè m lopital la, m pa ka tann pou m ale lekòl. Lè m rive, m kontan pou m antre nan klas la. Men lè ke m wè tout moun sezi, m reyalize, m di, wow, vrèman gon chanjman ki fèt. Paske mwen, m pa t reyalize chanjman an. Paske se lè moun pral reyaji fas a andikap ke w genyen, e lè sa a ou pral wè chanjman an. Egzakteman. Ou vin al lekòl pandan tout tan sa yo, e vin ap viv an men, e avèk ki men, ki men ki koupe alò? Men goch mwen koupe. Wi, men goch mwen koupe. A ki men ou te konn ekri avan sa? A men dwat, a men dwat. Donk li pa t vrèman yon pwoblèm pou mwen. Li pa t yon pwoblèm. Ya. E, men pandan pakou lekòl, ou konnen lekòl gen timoun lòt, menm lè yo nan sal la avèk ou, oubyen yo nan lòt klas, gen timoun ki dezòd, menm lè se pa nan klas ou an, si lekòl la gen kindègadenn, gen lòt timoun ki ka ki etone, èske ou pa konn jwenn timoun ki ap fawouche ou paske yo wè w manke men, ki konn di w bagay ki rive sou ou pandan w manke men an? Oh yeah, tout tan. Tout tan. Egzanp, èske ou ka ban m kèk egzanp sa k te pase? Gon elèv nan klas mwen an, m pa janm bliye non l. Sa te touche m anpil. Li rele Lamie Di. M sonje non an byen, m sonje vizaj la byen. M sonje m te nan klas la, epi yo te ba nou distribiye fèy, bagay sa yo. Ou konnen, lè w nan klas. Yo, pwofesè toujou, elèv yo pi renmen nan klas yo. E yo bay distribiye bagay nan klas, eksetera. Kounye a pwofesè te ban mwen distribiye fèy. Epi m al distribiye fèy yo. Epi ti nèg la te dèyè nèt. Kounye a ou konnen w ap pase w ap distribiye fèy. Kounye a li teke pye m. Kounye a m vire m gade l, m di poukisa w teke pye m nan? Li di konsa, ou pa ka fè m anyen. M di poukisa? Poukisa w teke pye m? Bon m pa fè w anyen ou teke pye m. Kounye a epi tout timoun yo ap fè ba, tout ti, ee, ebe ap bat ou, ebe ap bat ou, ebe kounye a li di konsa, a bout ponyèt ou a. Konsa l di m. Ya, men. Konsa l di w. Konsa l di m. Pou le moman, lè m ap di sa, sa son blag. Men lè l te di m sa, m te nève. Si m ta goumen. Ah, waw, waw. Nan moman l di sa, ou nève. Ki reyaksyon pwofesè la te fè lè l di sa? Pwofesè la pa t tande sa. Men l te kòmsi wè ke timoun yo ap fè bas. Men l pa t di l fò pou tout moun te tande, paske si l te di l fò pou tout moun te tande, m konnen tout timoun yo t ap bay li. Men li di l ase pou mwen menm, li di l fò ase mwen menm pou m kapab tande l. Ok. Ou konnen elèv lekòl la, wè. Oh, e segondè menm? Sa e te primè. Segondè menm pi mal. Oh, esplike nou, esplike nou kisa k pase. Kòman w jere sa? Bon, nan segondè, like, lè timoun, kòmsi, ou konn wè lè w nan klas, toujou gen ti mesye ki toujou bezwen pale avè w, bagay sa yo. M gen dwa pase nan lakou a, m pral achte bagay pou m manje nan kafeterya a, epi yon moun gen dwa rele m. Kounye a m pa okipe, l a di, ou tou manke yon bra, w ap fè enteresant, oubyen ou a bout ponyèt ou a, ou a fo bra w la, tout sa yo. Men like, e segondè, Konprann? Yo toujou ap chèche yon bagay lakay ou. Pou yo desann. Pou atire atansyon alò. Y ap chèche pou atire atansyon. E, men lè sa fin pase. Mwen wè w gen sou konbyen tan ou te ap yon ti tan? Kòman? Mwen wè ou gen yon pwotèz. Konbyen tan ou te fè pou mete pwotèz la? Oh! Depi nan ki klas? Depi lè m ap fè setyèm m gen pwotèz. Paske, ki ane? 2010? Nan 2010. Paske an 2010, te vin gen anpil misyon an Ayiti akòz de tranbleman de tè la. Paske te gen anpil moun ki te pèdi manm yo. Dikou, te gen anpil misyon ki te vini an Ayiti k ap bay pwotèz gratwi, k ap ede moun, eksetera. Mwen menm, m te tou pwofite. Pandan y ap bay pwotèz gratwi, bagay sa yo, epi m t ale nan yon misyon, epi m te ale yo pran mezi mwen. Donk, se yon kouzin mwen ki te fè m jwenn li paske li t ap travay nan misyon an. Ya, se te an 2010. An, m kwè te oktòb, oktòb 2010. Ya. Epi m te jwenn premye pwotèz mwen. Ok, ou di ou te, se te yon òganizasyon ki t ap bay pwotèz ou, ou te gen chans ou te jwenn. Ya. E, pandan, apre ou fin gen andikap lan, tranblemanntè a vin pase, kòman sansasyon an te ye? Oparavan, ou t ap viv an konbyen? Konbyen? Kòman sa te ye? E ki kote ou te ye? Kote m te ye lè tranblemanntè la, ou di m? M pa tande sa w di a byen non. Mwen di w konsa, e avan tranblemanntè a ou viktim, ou pran nan kouran, men w koupe. E aprè tranblemanntè a vin pase, lè w pran lari, ou vin wè yon ekip moun ki ap mankonmen, mankonpye. Kòman sa te ye? E nan moman tranblemanntè a, ki kote ou te ye? Ya. Donk, premyèman, ban m reponn kote m te ye lè tranblemanntè la. M te lakay mwen avèk manman m, avèk papa m, m te fenk vin sot lekòl. Epi, nou te nan yon kay 3 etaj, kay la te tonbe, nou tout ladan, nou pa gen anyen. Sèlman yon dam ki te mouri nan dènye etaj la. Aprè sa, tout moun ki te nan kay la pa t gen anyen. Lè nou soti, gen anpil moun ki te bò lari a, ki te blese, eksetera. Se jou la, m sonje, te gen anpil moun, like, te gen yon mesye m te wè ki te tonbe, te gen yon blòk ki te tonbe sou pye l, bagay sa yo. Ya, sa se te yon chòk li te ye pou mwen, paske m pa t janm panse ke yon bagay konsa ta pral rive, epi ankò mwen pou tout, pou popilasyon an nèt, gen tout moun sa yo ki vin ap viv avèk yon andikap. Ou wè sa m bezwen, andikap vin komen. Answit, ya, oparavan m pa t wè l te yon pwoblèm non, paske m te timoun. Wè sa m vle di la, m pa t vrèman fokis sou sa. Epi m te toujou ap ri, m te toujou ap bay blag, m te toujou konn itilize l fè jwèt ak timoun yo. Li pa t vrèman yon pwoblèm pou mwen. Ok, ok. Men, nou wè w gen yon pwotèz ki avèk ou la. Pwotèz la ou pwofite. Yeah. Èske ou ka montre nou li avan nou? Yeah, men pwotèz mwen. Ou ka montre nou kòman li fèt? Yeah. Donk sa se dwèt yo. Li fèt konsa. Oh, telefòn mwen glise. Pardon. Mwen pran, mwen pran, montre nou. Yeah. Ok. Dwèt yo fèt konsa pou fasilite pou li kapab pran des objets. Paske li ka ouvri, li ka fèmen. Kòman li ouvri, li fèmen, li gen yon fè ladan ki soti depi nan antre kote pou m foure men m nan. Ok? Epi li monte, l ale nan dwèt yo. Chak lè fè sa, yo rale l, dwèt yo ouvri. Men pou l kapab ouvri, tankou lè m rale sa. Depi m rale l, dwèt yo ap ouvri. Men èske ou rale l avèk lòt men an oubyen ou rale l avèk o nivo kote men an koupe? Li gon elastik pou m mete ladan. Èske ou wè ti fè a? Ou wè l gon ti tou? Mwen wè l. Ok. Mwen wè l. Ti tou sa, ou foure on elastik ladan. Elastik la pase sou epol ou. Ok. Epi, Lè mwen menm mwen mete ponyèt mwen anndan pwotèz la, lè elastik la sou epol mwen, m ap annik bouje epol mwen konsa, epi li ouvri. Ban m ba w demonstrasyon. Ok, ya, e sa m te pral mande. Ya. Ban m fre nan ponyèt mwen. Ban mwen fè w bare mwen pa. Ya, premye bagay m fè, m foure yon chosèt ladan, oubyen yon ba, nenpòt sa m jwenn. Nenpòt bagay? Ya, depi li fen. Fòk li fen. Answit m foure pwen. Ya. Answit, fè sa, e li menm pou rale a, pou louvri a. Men sa m konn mete ladan, m gon elastik pou epol mwen. Ok? Lè epol sa fè konsa, li ouvri. Donk, men ni. Ou wè kote l ouvri? Li fèmen. Èske l pa konn ouvri san e pa ou ki ouvri? Paske ou di depi ou fè mouvman avèk epol ou. Fòk se mwen menm ki pou fè mouvman ak epol mwen pou l ouvri. Wè la? Non, paske ou ka mennen oubyen w ap kouri e epol ou ap move. Ya, men li, men fòk ou fè l ak fòs. Oh, ok, se sa, se sa. Tankou se pa kòmsi, fòk ou deside ou di, bon, ok, m ap fè mouvman ak fòs, epi l ap ouvri. Like, konsa. Epi li ouvri. Men si m ap kouri, li pa vrèman fè efò. Konn sa m vle di la, si m ap kouri, li nòmal. But lè m fè konsa, li ouvri. M ap tounen, m ap tounen ankò. Ou konnen, Ayisyen, kòman yo wè moun avèk andikap, paske Ayiti, depi w ap viv avèk yon andikap, sitou avan 2010, mwen menm se yon viktim, avan 2010, imajine depi 2010, konsa. Ya, pa t gen anpil moun ki te gen andikap. Pa t gen anpil moun ki te gen andikap. Souvan lè moun yo wè yon moun gen yon andikap Ayiti, waw, pa konn si se paske yo pa konn abitye wè moun konsa, ou tankou se yon ekstraterès pou moun nan, se yon bagay Y ap fikse w. Yeah, y ap fikse, kòmsi yo gon jan, gon jan yo gade w, gon jan, waw. Yo gade w avèk pitye tou. Yes. Kòman sa ye? Kòman sa te ye nan epòk sa? Si tou te timoun, pou moun nan ap gade. Oh, Bondye, gade yon timoun. Oh, Jezi. Se yon nan mo yo toujou ap pwononse. Yon bèl timoun konsa. Yes, exactement. Yo toujou fè m sa, like, kòmsi jan yo fè bagay la, kòmsi se yon moun ki lèd ki te dwe konsa. Kòmsi tout moun, tout moun se moun, li ka rive tout moun. Ou pa ka di, oh, bèl timoun konsa, kòman sa fè bagay, etc. Donk, pou m reponn a kesyon w lan, wi, lè m te nan 10, 11, 12 an, lè m pran lari pou tout moun ap gade m, m sonje lè m te fenk, lè ponyèt mwen fenk koupe a, m te gen yon bandaj nan ponyèt mwen, paske pwent ponyèt mwen, ou konnen lè manb lan fenk koupe, pati zo a te mal koupe, te gen pwent ladan. Yo te toujou konn met bandaj. Ou sonje zo yo kòmsi te fè ti boul? Yes! Ti boul ki nan pwent yo poko geri, tout kò a geri sof ti boul ki nan pwent yo poko geri. Kòmsi te gen ti blese. Ya. M te vin oblije toujou ap mete pwotèz, m te konn al panse tou, eksetera. M sonje m ta prale lekòl epi gon machann ki wè m. Machann nan kanpe. M ap pase a papa m, machann nan kanpe. L ap gade. Li fè, Ouh! Jezi! Oh Letènèl! Mwen m pa konprann. Se pa m di konsa, pou wi l ap di tout bagay sa. M di, ah, pou mwen? Kounye a li vin gade, m di, bonjou. Like, epi depi lè sa, chak lè l wè m, li pa janm fè sa ankò. Paske m panse se jan ou, kòmsi ou pale avèk moun nan oubyen jan ou reyaji avèk moun nan ki fè kòmsi moun nan dèfwa li konn li annik wè w epi l tonbe plenyen pou ou. Paske dèfwa ou konn pi byen ke moun ki wè w la, wi. Pou li menm, li panse ke lavi w pa bon menm, paske w manke yon bra. E se pa sa ditou. E se pa sa ditou. Gon moun ki di yon bagay la, m gon kesyon m pral poze sou li. Pou m tou gade. Gon moun ki di konsa, kote nou ap viv? M ap viv Etazini, si w ap viv, kote w ap viv? Oh, gon moun ki di kòmantè yo bare demwazèl la, bare demwazèl la. Wi, ki kote w ap viv? Repiblik Dominikèn, m te di sa. Bon, m al sou bò sa m wè, petèt. Se toujou menm bagay la. Kòmantè yo ap toujou bare m. Yeah. Apre live la, kòm videyo ap rete sou paj la, nou ka wè, n ap ka wè pi byen. Ok. W ap viv Repiblik Dominikèn. Depi konbyen tan w ap viv? M te deja gen 1 an edmi, apre sa m te vin al yon lòt peyi. Bon, ok, m mèt di 2 zan. Ok. Depi kilè ou vwayaje kòmsi? Konbyen tan ou di ou t al nan lòt peyi, te fè plis tan ke tan ou gen Repiblik Dominikèn an? Non, m te fè 1 an edmi. Ok, 1 an edmi. Prèske edmi, m mèt di 1 an, 1 an, 2 mwa, 1 an, 2 mwa. Bon m di w, nan peyi sa ou ye, ou t ap viv Ayiti, ou wè kòman yo viv, e kòman yo trete moun ki gen andikap. Ki diferans ou wè pa rapò avèk lè w Ayiti avèk lè w aleksteryè? Kòman ou wè yo trete moun andikap? Ki diferans ki genyen? Bon, m mèt di ke gon lòt tretman, ok? M pral di w poukisa. Paske nan lòt peyi, yo jije ke on moun ki gen andikap, li kapab fè tout bagay, depi li jwenn sipò. Men an Ayiti, yo panse, like, deja moun ki manke, deja moun ki pa manke anyen, ki pa manke manb nan kò yo, pa menm ka jwenn travay, pa menm ka subvenir a bezwen yo. Osito ke yo wè gon moun ki gen andikap, yo twouve yo di, kèt, moun sa a mal pase. Men nan lòt peyi, ou te mèt gon andikap ou pa gon andikap, kòmsi yo wè tout moun nòmal, andikap ou a pa vrèman defini w. E dèfwa tou lè w al mande yon travay, si gen nenpòt 10 lòt moun ki pa gon andikap, ou rive, premye moun y ap pran se ou menm. Plas ou a deja asire. Si w gen potansyèl, byen si. Yes, yes, yes. Exactement. Like, sa se yon gwo bagay. Men an Ayiti, nou marjinalize. Kòmsi yo wè andikap la, kòmsi se yon gwo fado. Men an Ayiti, si w al mande yon travay la, gen 10 lòt moun ki gen yon andikap, epi gen 20 mil moun la ki pa gen andikap, yo ta prefere pran tout 20 mil moun yo pase yo pran. Menm lè w te gen konpetans pou fè sa w ap fè a. Exactement. Yo ta prefere pran lòt moun yo pase yo pran. Ou konnen se youn nan bagay mwen toujou ap pale chak jou. Ayiti, men kòman li ye. Menm la ou ka wè w ap viv avèk yon andikap. Epi gen yon moun ki nòmal, nou al dèyè menm djòb. Epi lè w rive ou menm ou gen diplòm, ou gen konpetans pou konn sa ou pral fè an. Depi yo annik gade w, yo pa gade kòmsi sou kisa w ap fè, kisa ou ka fè. Yo just, yo kòmsi yo rejte moun pou nenpòt bagay, depi w gen yon andikap. Se youn nan bagay, m pa di ni nan 5 an, ni nan 10 an, non, men se youn nan bagay nou dwe konbat sa. Nou dwe konbat sa. Paske, m sonje, bon, m t ale nan yon fòmasyon, epi lè m rive, m t ap bay yon temwanyaj, m di, Kanada, yo pa t konnen dwa moun andikape. Sa k pral fè yo respekte dwa moun andikape, se te gen yon jijman pou y ap fè. Pa bliye, m ap di nou abòne avèk chanèl Miss Courageuse la, pandan m la. Mezanmi, ou di yon gwo bagay la, wi. Mwen renmen sa, wi. Bon, met telefòn nan la. Non, fòk m di moun yo sa. Malgre m ap pale avèk Miss Courageuse, gen plis bagay sou chanèl YouTube li a. Si nou al sou chanèl YouTube li a, n ap pran anpil bagay. Ou wè, n ap gen istwa pi byen toujou. Ou wè, se ba nou istwa la, n ap gen istwa pi byen toujou, gen anpil lòt bagay Miss Courageuse fè, n ap wè kòman Miss Courageuse fè zong li pou kont li. Ou ka etone. Ah, ok. Wi, kontinye avèk istwa. Epi, jijman li t ap fèt anlè, kòmsi nan etaj anlè. Epi, mesye jij lan, li sou chèz woulant. Li sou chèz woulant, epi pa gen macheskalye. Alepòk, pa t gen macheskalye, pa t gen asansè, se te macheskalye ki te gen. Epi mesye a di, li pran desizyon, li p ap monte. E li pa aksepte pou moun pote l e ap monte macheskalye a sou chèz woulant la. Li di non. Epi pa t gen aksesibilite, kòmsi pa t gen pant. Yeah, aksesibilite a pa t fèt epòk sa. E ni nan wout yo, kòmsi pa t gen aksesibilite e pou moun, kòmsi sou chèz woulant, pa t gen sa. Yo pran desizyon, depi apre sa, yo di non, fòk yo panse bagay yon lòt jan. Fòk yo panse bagay yon lòt jan, fòk yo fè bagay yon lòt jan. Men youn nan rezon ki fè Kanada, se aksesibilite pou andikape. E se yon peyi, lè w al ladan l, yo gen anpil avantaj pou moun ki andikape. Ah wè, ah wè. Kòm n ap pale de aksesibilite, aksesibilite pou moun andikape, pou moun pa mankonmen, ou mache nòmal, ou ka pa wè difikilte. E moun k ap viv Ayiti yo? Kòman w konprann e kisa w wè nan sa? Bon, mwen menm, pèsonèlman, m twouve ke moun ki manke pye, gen plis aksesibilite. Paske, lè m di gen plis aksesibilite a, pa kòmsi nan sans pou parking, etc. Non, men sa son gwo avantaj, ou konn sa, lè w gen machin, e mal, akoz ke ou gen, like, ou manke de pye oubyen ou manke yon pye, ou gen aksè a parking, ok? M toujou di sa, like, m jalouz de sa, wi. M ta renmen pou... Non, sa son gwo avantaj. Imajine w tout moun ap goumen pou parking epi ou menm ou annik parèt. Ou jwenn ti parking ou deja la, rezève pou ou. Wè, sa, pa gen moun ki ka manyen l. Answit, nou pa pran liy. Mwen menm m toujou pran liy. M te mèt te mache a pwotèz, san pwotèz, yo toujou fè m pran liy. Paske se pa pye m ki gen pwoblèm. Se men m ki gen pwoblèm. Ok. Pardon, ann fon ti pale de, te ka di wout yo, kòmsi jan wout yo fè Ayiti, paske lè n ap pale de andikap, yon moun ki avèg, li gen yon andikap, e gen moun avèg ki fonksyone nòmal. Ann fon ti pale, kòman w wè aksesibilite Ayiti, pou Ayiti? Kòman w wè aksesibilite a pou moun sa yo? Pa bon menm. Bon, deja, ok, bon m pran wout yo deja. Wout yo, twotwa yo, pa byen fèt. Ok? Si yon moun ta deside l ap pran lari, l ap di, bon, ok, m ap sou chèz woulant mwen, sou twotwa sèlman m ap rete, ou deja, mèt tou retire sa nan tèt ou, paske twotwa yo pa byen fèt. Gen de twotwa, mwen menm konn ap mache, apèn si pye m ka touche twotwa yo. Kòmsi yon ti kal twotwa ki bò wout la, yon ti kal bagay pou mete yon grenn pye w. Answit, gen transpò la. Tap tap, bis. Yo, moun yo toujou ap goumen pou tap tap, pou bis. Ou wè sa m vle di la? Kòman moun ki gen andikap pral fè nan goumen? Eskize m, yon segonn. Wi, pa gen pwoblèm. Pou moun ki ap mande pou kisa e Cash App la, pa bliye nou fè yon live chak dimanch avèk moun ki gen andikap. Gen moun, si moun ap viv Ayiti, nou sipòte moun nan. Si moun ap viv nan lòt peyi, nou ka deside pou n sipòte l, men nou ka deside tou pou n pa sipòte l. Moun k ap viv Ayiti, sitou nan moman karantèn nan, kowonaviris la, nou konnen moun pa fè anyen. Pa gen yon bagay y ap fè. Lè nou mande yon moun Cash App, se pou nou ka sipòte moun sa yo. Si yon moun ba yon Cash App, lè n ap fè live avèk moun sa yo, apre live lan, nou fè yon transfè pou moun sa yo. Sa depan de sa nou ranmase. Se poutèt sa nou met Cash App la, ok? Ann kontinye. Yeah, sa ke m t ap di, m t ap pale de transpò, tap tap, bis, etc. Paske m sonje yon bagay ki te rive m, m te lekòl, a lepòk, m t ap vin sot lekòl. Men nan zòn kote m te lekòl la, fòk m te pase pa Kafou Ayewopò pou m al lakay mwen paske m te rete Dèlma 33. Dèlma 33, di, je m di 33. Dèlma 33. Epi, m te konn pran tap tap ki ap soti Kafou Ayewopò pou al Gérald Bataille. Epi lè m pran kamyonèt sa, toujou gen goumen. Bon, mezanmi, zòn sa toujou gen goumen lè w ap pran kamyonèt. M sonje lè m gen pwotèz mwen nan men m, m ap goumen pou m monte nan yon kamyonèt. Epi pwotèz mwen sot tonbe atè. Kounye a, kounye a, kounye a, kounye a, kounye a, woy, woy, yo pran ti bèk atè, yo pran ti bèk atè. Kounye a, men menm, li menm li te chita nan machin nan. Li leve, li kouri, li di, men pran ti fi a kase, epi mwen menm, m pran plas li a, epi gon moun ki ramase pwotèz la pou mwen. M pa janm bliye sa. Donk, pou m byen di w, imajine si se yon moun ki te, like, ki gon lòt andikap. Èske l ka nan goumen pou machin? Yon moun ki sou chèz woulant. Ou pa ka pran tap-tap, ou pa ka pran bis. Se taksi w oblije pran, eksetera, pou w ap mete chèz woulant lan dèyè. Paske se youn nan bagay pou yo vrèman gade an Ayiti, paske sa vrèman danje. Pa gen aksesibilite menm. E pou moun ki di li pa wè nimewo Cash App la, depi w ekri Sandy Louisme, ou ekri l jan m mete l lan, w ap wè l, ok? Yes. Jodi a vrèman pa gen aksesibilite. Menm pou moun ki ap mache avèk de men, se yon pwoblèm nou gen nan peyi a. Se yon gwo pwoblèm li ye, paske imajine w gen moun ki avèg. Dèfwa vre m ap sòti, epi m ap gade yon mesye ki ap mache avèk yon kann nan men l ki avèg. M poze tèt mwen kesyon, li alèz pou l mache nan lari a. Epi sa vin mwen ap panse avèk Ayiti, kòmsi moun ki avèg yo Ayiti. M wè lè moun nan avèg li sòti, li sòti sou chans. Paske li ka sòti, li rantre, li ka sòti, li pa rantre. Ou menm ki gen depi w ap mache nan lari a, Machin se vring vring, pa gen wout. E menm ti twotwa gen, ti twotwa yo fè yo, machann yo pran l ankò. Ou wè sa m di w la? Machann yo pran l, machin yo nan tout lari a. Dèfwa ou... Se vre. Paske menm dèfwa ou konn ap goumen pou ka pase sou twotwa la epi ou wè machann yo ap joure w. Kòmsi o, se twotwa la ki pou yo, ou menm ou sipoze pran lari. Yo prèske bat ou. Ou menm, yo fè twotwa pou moun mache, men machann yo prèske bat ou. Wi. Ou wè sa m di w la? Prèske bat ou, yo sou tèt twotwa ankò. Wi, pou tèt twotwa. E pandan w Ayiti, ou te gentan fini lekòl? Kòman? Ou te gentan fini lekòl pandan w Ayiti? Wi, m te fini lekòl, wi, Ayiti. Answit, m te vin isi a. Ou pa t ko al travay, ni al chèche travay Ayiti? Kòman? Si m pa t gentan al... Ou pa t ko al travay, ou pa t ko al travay e ni chèche travay pandan w Ayiti? Non, m pa ka di ke m te tcheke travay paske m te jwenn yon ti job, like, e, m te gen yon tit anbasadris. M pa konn si w konn Healing Hands for Haiti, yon klinik ki Boudon, yo fè pwotèz lòt bò a. Ok. M konn ki kote, m konn. Yeah. M t ap travay ladan. Nan ki ane? Oh! 2013, 2013, 2014. Oh, tout, bon mwen. M fè 2014, 2015, 2016, 2017. Ap travay ladan li? Yeah. Oh non. 2011, 2012, m konn ale ladan. Ah, ok. Paske te gen pwotèz ki t ap fèt. Se sèl klinik ki te deja la ki te konn sa k te rele pwotèz, wi. Yes, egzakteman, sa bèl. Pa bliye n ap tann ti pò chak grenn moun la. Pa bliye voye Cash App nou paske m wè Cash App poko gen anyen sou Cash App la. 3 boul 0. N ap tann ti pò chak grenn moun e pou live la, ok. N ap tann ti pò. Ok. Pandan ou ale Sendomeng, Repiblik Dominikèn, èske w ap travay, w al chèche travay? Yeah. Kòman sa ye? M t ap travay nan call center. M te youn nan premye moun ke yo te pran. Paske, like, jan m te di w la, nan tout lòt peyi, depi w rive yon kote, ou gen andikap, ou gen potansyèl, ou se youn nan premye moun y ap pran. Yo pa bezwen konnen. Isi a, menm jan. Ok, ok. Bon, m di w. Hello, Astrid. Èske sa poko rive pandan w al chèche travay, epi lè w rive avèk andikap ou an, yo gade w yon jan, kòmsi yon fason, yo wè yon moun ki gen yon andikap epi chèche travay, kòman sa ye? Lè m te konn al travay la, o debi, m pa t al a pwotèz mwen, jis pou m fè tout moun abitye, pou tout moun konnen ke m manke yon bra, eksetera, pou lè yo dekouvri sa, pou sa pa yon chòk, ok? M toujou fè sa. Tankou lè m al yon kote, premye bagay m fè, m rive kote a san pwotèz, san anyen. M fè yon de, twa semèn, answit m mete pwotèz mwen. Donk, se sa ke m te fè. M fè tout moun abitye avèk ponyèt mwen, eksetera. Answit, m mete pwotèz mwen, m al travay nòmalman. Men, o debi, se kòmsi se premye fwa, men gen Ayisyen ki t ap travay la tou, wi. Ayisyen yo ki te la a, se kòmsi se premye fwa yo wè yon moun ki gen andikap, tandis ke tout lòt Dominiken, Dominikèn, tankou yo wè w, yo pa fikse w, tankou yo gen dwa wè w ap vini, yo wè andikap la kòmsi yo gade w, epi yo vire tèt yo. Yo p ap janm gade w ankò. Men nou menm, nou menm, Ayisyen, nou menm, lè nou wè moun nan fè sa, moun nan ap pase, nou ret konsa. Pou jiskaske moun nan ale. Sof si zye moun nan tonbe nan zye w. Moun nan pa konnen sa l fè a, kòmsi si l ka frustre w ofon. Ou wè sa m di w la? Li pa konnen si l ka deranje w. Ok. Pa bliye, n ap tann kesyon moun yo. Nou mèt kòmanse voye kesyon yo. Nou pral tann kesyon avan tou. Bon, m gade kesyon moun yo. Gen moun ki di konsa, èske. Se pa fòt nou, nou tripotay. Se vre, nou tripotay anpil. Gen moun ki di, apre sa fin pase, èske ou te gen mennaj? Apre, apre, apre. Oh, e pa pri. Ou poze kesyon, ou poze kesyon tou jennen. Yo konnen premye kesyon moun yo toujou ap poze. Bon, oblije, oblije. W ap poze kesyon, ou poze kesyon tou jennen. Sou wè figi w. Non, ou konnen poukisa? Moun yo toujou ap poze kesyon sa yo. Kòmsi, paske w gon men, ou manke yon pye, ou pa ka gen mennaj, ou pa ka gen mari, ou pa ka marye. Exactement. Like, kòmsi pou yo, se yon big deal. Yes. Kòm, li kòmanse fè nwa. Kòmsi pou yo, jodi la, se yon big deal. Yon big deal, yeah, egzakteman. Ok, n ap tann ou. Ben wi, pou m reponn a kesyon an, wi. Ou wè m mye wi la. Ha. Eskize, pou moun k ap di nou, poukisa nou pale de andikap konsa, pa bliye, bon m montre moun yo, moun yo bliye, moun yo, se de moun ki gen andikap k ap viv la, ok, k ap pale, k ap fè live. Ok? Pou moun ki ap pale, moun ki monte anba live la, m pa konn si moun nan se konnen l pa konnen si se yon moun ki gen andikap k ap pale a, se pou rezon sa nou ap pale de andikap la. Mwen kon pye, e, discourage mwen kon men, ok? Ann ale, ann kontinye. Miss, ann kontinye sou kesyon. Li pa la ankò, Rebecca. Fin pale pawòl mwen la. Yeah. Yes. Bon, wi, pou m reponn a kesyon an, wi. Oh, oh, mezanmi. Nou bèl timoun. W ap toujou, m panse ke wi, ap toujou gen moun, like, k ap di kat. M ap pase la. M ap fè w pase la. E se pa sèlman sa non. Youn nan lòt bagay, konnen, gen moun ki renmen fè eksperyans. Kòmsi pou di, ah, bon, m al eseye, al koze avèk ti fi sa, paske m ta renmen wè kòman l ap. Ou wè sa m di w la? Ya, men gen defwa, gen moun ki konn vini pou jwe, epi yo tou rete la, yo pa ka ale. Sa ladan tou, wi. Kòmsi lè m di w, lè m di w jwe, moun nan gen dwa, kòmsi wè l di, kèt. Sa m panse m ta eseye yon bagay la. Èske m ap bon? Ok. W ap fè m ri. W ap fè m ri kounya, ya. E lòt kesyon, e gen yon moun ki di konsa, talè. Ya, ok, ou konprann ke n ap fè live la menm. Se poutèt sa n fè live la, pou n fè moun yo dekouvri kisa ki andikap la. Kòman yon moun ka jwe yon andikap. Ou wè sa m di w la? E lòt kesyon, èske sa ka rive w ou renmen avèk yon moun ki gen yon andikap parèy ou? Oh, pa gen pwoblèm. Like, gon, m te di sa, paske, ok, bon, m kòmanse byen avèk sa m pral di a. Oparavan, m te konn di, non, m p ap fè sa, eksetera. Men se pa mwen menm ki te di l vrèman. Se kòmsi se yon bagay yo te mete nan tèt mwen, kòmsi ou deja genyen l, poukisa w pral avèk yon moun ki genyen l? Men, lè m gen 15 an, m ale nan Illigens, epi gen yon jenòm ki t ap aprann medsin, ki manke yon bra. Li la debake. Li te gen yon pwotèz nan men l. M di w m gen 15 an. Li te ka, m panse li te ka gen yon 23 oubyen 24 an. E, li ka tèlman byen kanpe baz. Jiska prezan, m gen imaj lan nan tèt mwen. Debake, gen, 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 ti pye machin li nan men l, ti katab li nan men l, epi pwotèz li nan men l. Debake, bèl bagay. M di kèt. Waw, ou pran ti. Wè, m di kèt. Wè si te gen yon doktè tou prè m nan, m t ap di pran tanperati m, paske m pa t konprann. M di, waw. Damn, m fè tout jounen an m ap panse sa, m di kèt kachon m fre. Depi lè sa, bagay sa soti nan tèt mwen. M di mwen menm, edike pou l pa edike. Byen kanpe pou l pa byen kanpe. Exactement. Ok, pa bliye n ap tann kesyon, n ap tann kesyon. Hein? Tout moun ap ri. Non, non, sa di li, wow. Ou konnen, gen moun ki ka panse sa, Wi, tèt mwen. Kòmsi, e pandan m di sa, bon, n ap fè live la, se vre se mwen k ap poze kesyon, men defwa gen ti bagay fò m pataje avèk nou. Ou konnen epòk m Ayiti, gen moun mwen renmen avè yo, ki sa? Yo ta renmen yon moun ki manke yon pye k ap Wi. Yeah, yo di, m ta renmen wè w, m ta renmen wè w k ap fè si, k ap fè sa. Yeah. Ok. Gon kouzen m ki poze m kesyon sa menm yon lè, wi. Li di m, m ta renmen wè kòman, like, yon moun ki gen andikap, kòman l fè l, like, m ta renmen wè. Epi m gade l. Bon, okontrè, ou menm, imajine w, ou menm ki manke yon men, moun ap poze w kesyon sa, e mwen menm ki manke yon pye, moun ap mande m, Èske ou ka kanpe pou fè tèl bagay? Èske ou ka, ou wè sa m di w la? So, pa gen anyen ki difisil. Ok? Kesyon yo ap swiv, wi. N ap byen gade. Ok. E lòt kesyon, ki youn nan bagay ki motive plis kòmsi pou parèt sou rezo sosyo, kote lemonn reyini, epi pou parèt, pou ap ekspoze w nan yon nivo konsa, san w pa panse avèk kòmantè moun ka fè ki ka deranje w, pawòl moun ka di, oubyen moun nan ka parèt nan inbox ou, li ekri w nenpòt mesaj. Kisa k motive w menm? Premye fwa ou parèt sou, paske gen moun la, gen moun m konnen anba live lan la ki pou andikap, ki pè afiche yo sou rezo sosyo yo, kisa, ki youn nan rezon ki motive w? Bon, m mèt di youn nan bagay ki motive m, se paske anvan ke mwen te ekspoze tèt mwen sou rezo sosyo, m te depresif, like, m pa t vrèman, kòman m te ka di sa? Kòmsi m te aksepte tèt mwen, men moun ki te nan antouraj mwen te toujou konn ap di, oh, mete pwotèz ou, lè w pran lari toujou mete pwotèz ou, like, kòmsi se te yon kouvèti, like, m t ap kache ki moun mwen te ye vrèman. Epi m te vin kòmanse fè TikTok, m wè m renmen TikTok, e m te nan yon gwoup de, like, m te nan yon gwoup dans Ayiti. Epi lè m vin isi a, m pa. Oh, ou te konn danse Ayiti? Wi, m te nan yon gwoup dans, ya, pou fi andikape. Li te rele Andiola. Kounya, epi m vin tonbe fè TikTok, m renmen TikTok, m pran plezi nan TikTok, kounya m vin poste yo sou Instagram, etc. Epi moun te toujou konn ap ekri m. Lè m te konn fè TikTok, m te konn fè TikTok avèk fo bra m nan, a pwotèz mwen an. Epi yon bon lè m di kèt, bon m eseye danse san pwotèz la pou m wè èske mouvman yo ap byen soti, etc. Kounya lè m fè sa, epi m voye videyo a bay sè m nan, li di, oh, videyo a bèl, bagay. Kounya m di, ok, m ap poste, etc. Epi tout moun vin ap ekri, yo di, oh, m renmen kouraj ou, m renmen sesi, m renmen sela. Bagay, m di, wow. Kounya m di, ok, m ap kontinye fè l. Kounya m kontinye fè l, epi m vin santi m pi byen nan po m, m aksepte tèt mwen plis. M pa gen pwoblèm, like, tout depresyon ale. Kounya m vin jije ke TikTok, se pa sèlman pou m pran plezi m. Dèfwa se pou konbat, like, solitid oubyen ti pwoblèm ou genyen lakay ou, etc. Se pa, like, li plis ke sa. Ou wè l, men l plis ke sa. Li fè anpil pou mwen. Yeah, ok. Èske nou wè? Nou menm ki ap viv avèk yon andikap, m ap di nou sa jodi an, gen rezon pou pa kache, gen rezon pou fè sa w konn fè, montre sa w konn fè. Ou wè sa m di w la? Pa kyè de sa moun pral di, pa kyè de kòmantè ou ka resevwa. Se fè sa w konn fè, montre sa w konn fè. Ou wè sa m di w la? Ou ka kòmanse sou TikTok menm jan avèk Miss. Ou wè sa m di w la? Menm lè Miss sou Facebook, gen plis moun sou Facebook. Men èske sa poko rive w yon kòmantè negatif ke moun fè sou ou? Pandan w ap poste videyo, w ap danse. Ya, gen kòmantè negatif. Tankou m sonje, dènyèman gen yon moun ki te fè yon kòmantè, li te touche m, paske, like, ou konnen m kretyèn, m kwè nan Bondye, m toujou priye chak maten, chak swa, eksetera. Epi moun nan kòmante, li di m, oh, ou fè m lapèn. Ou fè m anpil lapèn. Kè m vrèman fè m mal pou ou, ou degoute m, men an menm tan ou ban m, ou fè m anpil lapèn. Ou konn poukisa? Paske ou pa ta sipoze ap danse sou rezo sosyo, ou te sipoze ap chante legliz oubyen ap danse legliz. Lè l di sa, m di kèt, moun nan pa konnen m, li pa konn kwayans mwen, eksetera, ou wè li di m yon bagay konsa, kòm m fè l lapèn, m degoute l. Sa te touche m. Avèk gen lòt jèn gason ki konn kòmante lòt bagay negatif tou, m ta si, m ta sa, m ta fò si, m ta fò sa, like, se de kòmantè ke m pa renmen ditou. Ok, ok. Waw. Pa bliye nou, nou pral danse la talè, wi. Nou pral danse la, nan live la la. Wi, e talè, bon, m siveye lè, m ap siveye lè, paske m pa vle live la sou mwen. Ok, rete 4 minit pou live la fini, pou nou rebalanse. Nou kòmanse pataje live la paske Miss pral montre m danse talè la. M pral kanpe la san beki pou Miss montre m danse TikTok yo. Paske mwen bezwen mwen. Bezwen danse tou. Ok? E n ap tann kesyon, poze kesyon yo. Ya. E nou anfòm, nou anfòm. E pa bliye. Ey, moun yo, sa k pase? Pa bliye m di nou ap tann sipò nou. Dimanch nou gen lòt moun ap live wi. Nou gen yon moun espesyal n ap live dimanch. M ap tann sipò nou sou Cash App la, ok? E sou Zelle. Ok, miss. Ya, ou di w te nan dans. Kote lòt medam sa yo? Vin vwayaje. Èske gen yon vwayaje tou? Lòt medam ki te nan gwoup dans ansanm avè m nan, wi, m gen yon zanmi ki rele Fabienne, Fabienne Nicolas, li vwayaje, m kwè li Etazini. M pa konn nan ki zòn nan Etazini, wè, men Etazini. Avèk kiyès ankò m konnen ki vwayaje? Gon lòt, wi, m konnen, men li pa t nan gwoup de dans mwen an, non. Non. Sèl li menm ki vwayaje. Apre sa, tout moun still Ayiti. Ok. Gon moun ki di ki relijyon ou? Ki relijyon ou ye? Gon moun ki di ki relijyon? Ya, m Batiste. Batiste. I live in DR. Moun ki mande a. E m pa wè kesyon lan. E Marisla, m pa wè kesyon lan. Ou ka repoze l pou mwen, please? M pa wè kesyon lan. Pou kiyès kesyon an? Gon moun ki mande ki kote. M pa konnen si se mwen, si se mwen, m pa konnen. Si se mwen, m ap viv Etazini. Bon, lòt kesyon an. Si w te vin pi bonè nan live la, ou t ap konnen. Ok. Miss Courageuse ap viv. Ok, Miss ap viv Repiblik Dominikèn. Li te pran nan kouran lè l te gen 11 an. Se sa? Yeah, Miss te pran nan kouran lè l te gen 11 an. E bon, e Marissa se yon moun ki ap viv Repiblik Dominikèn tou. Monchè, jan m te live avèk li dimanch lan, e te li menm ki te avèk mari l bò kote l la, se Marissa se yon fi ki renmen avèk yon jèn nonm ki manke yon men. Se te li menm k t ap fè live avèk li dimanch pase a. Se li mande ki kote w ap viv nan Repiblik Dominikèn nan. Ah, m ap viv Puerto Plata. Èske li menm l ap viv Repiblik Dominikèn tou? Yes, yes. Li ka DM mwen, nou ka pale. Oh yeah. Li nan yon òganizasyon ki entelijan, e ta byen ou fè pati de òganizasyon sa. Yeah, pa gen pwoblèm. Kontakte m, pale avè m. Paske m renmen fè zanmi mwen menm. Èske ou gen yon moun nan vi w deja? Sa se kesyon pou. Non, m selibatè anpil. Like, m tèlman selibatè, m selibatè miltipliye pa mil. M gen kesyon sou sa tou wi. Rete 24, rete 20 segonn pou live la N ap rekòmanse? N ap rekòmanse, ok? Pa bliye nou pral danse la, ou menm ki la, pataje. Nou pral kòmanse talè. Dakò. Ok.